Salut nou tout, kòman nou ye? Se la Reina Sunlove. Yon lòt fwa ankò mwen tounen pou avèk yon lòt videyo. Mwen konnen sa fè anpil tan. Dezole, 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 dezole pou vakans sa ke m te ban nou an. Se yon vakans ke nou pa t merite. Mwen tounen, m swete nou resevwa m kòm dabitid. Videyo jodi a se yon peruk lace frontal pixie ke m pral enstale, ke se mwen menm ki koupe l, ki ranje l. Pou m kapab fasilite travay la fèt pi rapid. Si nou bezwen wè videyo kòman ke m koupe l la, di m, m ap tou pibliye l pou nou semèn k ap vini. M panse anpil nan nou deja konnen kijan pou nou enstale yon kap anvan nou mete yon peruk. Alò, m pa pral di egzakteman, m ap mete kòl, m ap mete kap, m ap mete bonè. Nou konnen deja kisa m ap fè, so n ap jis rantre nan videyo a tou dwat, san pale anpil, san anpil detay, madjigridji, pou nou kapab fè sa nou gen pou nou fè. La, m ap mete kòl sou wig cap la pou m ka sekirize l plis, paske lè m mete spray Got to Be an, m santi ke l manke sekirize nan tèt mwen. Alò, se pou sa ke m opte pou glue a. Glue ke m ap itilize a, se Hold Me Down by Erica G. M ap mete l nan ekran la pou nou, pou nou kapab wè l. Se glue sa ke m ap itilize. Touswit apre m fin mete glue an, glue an seche, asire m ke li byen sèch, paske si n al mete fon de teint sou glue a pandan l pa seche, li pral fè yon mas. Nou p ap renmen koulè n ap genyen e nou p ap renmen rezilta ke n ap genyen. Lè n ap mete lace, pa pete kouri, pran pasyans. Si nou konnen nou prese, chwazi pou yon metòd ki pi rapid. Men si nou bezwen bagay ki k ap dire nou, pran san nou pou nou kapab fè tout sa pou nou, paske lace pa mete nan kouri, lace mande pou pran tan, paske chak etap pou pase gen lè k mande yon 10 a 15 minit pou yo seche, pou w kapab jwenn bon rezilta. Apre m fin met fon de teint an, kounye a m pral koupe eksè kap, eskize m, ki devan tèt mwen an. M kapab kontinye ak pwosesis la. Nòmalman, m toujou itilize yon ti sizo pou m kapab genyen plis presizyon. M ap koupe e m ap fè anpil atansyon pou m pa blese devan tèt mwen, pou m pa koupe ti branch cheve m e pou tout bagay soti a la pèfeksyon. Pandan m ap koupe kap la, m ap imajine, e si m te leve yon jou, m kale tèt mwen woz, jan kap la ye tèt mwen an la, èske moun YouTube mwen yo t ap resevwa m? Brèf, ann ba sa vag. Gade. Gade yon bèl ti fi tèt kale. Ok. M pa imajine. La, se perik sa ke m pral mete. N ap raple nou ke perik sa soti nan Limit Luxury Hair. Wi, se nou menm. Ou konnen se nou gen pi bon cheve nan town nan, pi bon cheve nan peyi a. So, pa bliye, si nou bezwen yon cheve, nou konn ki kote pou nou kontakte deja. Sou Instagram, sou Facebook, sou TikTok, ekri m, m ap la pou m sèvi nou. Mwen fin mete fon de teint nan perik la, m ap asire m ke li bon pou tèt mwen, li byen chita egzakteman kote m vle l chita anvan menm ke mwen depoze kòl ladan l. Tout bagay fin byen chita, kounye a m pral pase a lòt etap la ki se, boom, mete glue. M ap raple nou ankò, glue m ap itilize a se Hold Me Down by Erica G. N ap mete glue, n asire nou ke nou mete glue a antre kote nou te kole wig cap la avèk devan tèt nou. Fòk nou asire nou ke glue a antre cap la avèk po tèt nou. So, n ap ka gen yon kole ki pi di. M pral pran yon peny oubyen yon pwent bwòch pou m kapab elaji glue a, paske si m kite l jan m te mete l la, olye pou l ta pran m 1 minit pou l seche oubyen 30 segonn pou l seche, li pral pran m 5, 6, 7 minit tan ke m pa genyen e rezilta p ap osi pafè ke jan. Asire nou ke nou pran yon pwent peny, yon pwent bwòch, yon bagay kèlkonk pou nou byen etale glue an sou fwon nou, pou nou mete l egzakteman kote nou bezwen perik la chita. Raple nou, nou mete glue kote nou bezwen perik la chita. Si nou bezwen perik la chita sou sousi nou, mete glue a sou sousi nou. Si nou bezwen chita sou po tèt nou, mete l sou po tèt nou. Si nou bezwen mete chita sou cheve nou, mete l sou cheve nou, men egzakteman kote nou bezwen. Devan lace la kòmanse kole, se la nou kòmanse mete glue. E m pa kache di nou, si nou fè l egzakteman konsa, nou pa oblije al nan mete pil eksè glue apre. Lè n ap imajine, oh non, m te sipoze mete la, m te sipoze mete la, mwen la pa gen. Vizyalize nan devan fotèy nou, èske la ka pran glue, èske la pa ka pran glue. Ok. Asire nou ke nou mete 2 oubyen 3 kouch glue, oubyen 4 menm s'il le faut. Si se yon bagay nou bezwen pou yon sèl jou, yon sèl sifi. Men si se yon bagay nou bezwen pou plis ke yonn oubyen 2 jou, 2 oubyen 3 kouch glou, se sa ke n ap bezwen. M refè menm bagay la ankò, mwen pran yon bwòch oubyen yon pwent yon bwòch oubyen yon peny, m etale glou a byen etale e se sa k ap ede l seche pi rapid. Ya, jan ke m sot di la, pou l kapab seche pi rapid. M ap redi l ankò. Lè n ap mete lace, nou pa nan leve kouri, nou pa prese. Si nou konnen nou prese, mete lace nou davans, oubyen mete lace nou pi bonè ke posib. Lè sa n ap kontan wè rezilta. M asire m ke glou a klè, li pa seche konplètman, but ke li klè le plis ke posib. Epi m pral mete l, depoze lace mwen kote m vle pou l chita. N ap kapab gade pi byen, n ap wè devan lace la, mwen pozisyone l kote ke m te kòmanse mete glou an, paske cheve sa m pa fè anpil bagay ekstra ladan l, m pa plòk, m pa anyen. Se paske m vle l parèt yon pixie, tankou se yon bagay ki soti plizoumwen nan po tèt mwen. Lè m fin depoze kote m ye a avèk èd yon ti peny, mwen pase pou m kapab kole l pi di oubyen pi rapid, pou m kapab jwenn rezilta ke mwen menm mwen bezwen. Ankò, mwen pran men m, mwen pwize l. Epi m ale nan lòt bò a, m fè egzakteman menm sa ke m te fè nan premye a. Toutan m ap asire m ke m kenbe lòt bò a pou ke li pa glise oubyen pou l pa deplase kote m te depoze l la, paske nòmalman li poko seche, sètadi nenpòt ti efò ke m fè, l ap glise sòti. Mwen ba l kèk minit, apre sa m pral pase touswit a sechwa, m kapab kòmanse seche l. E apre sa, m kapab mare l, ba tèt mwen yon kout jouk, ploum! Epi nou prale. La kounye a nou pral pase a ti bagay ke anpil nan nou rayi a, ki se yon mal nesesè, ki se mare tèt la. Se vre ke l fè mal, li ba l tèt fè mal, men se sa k ap pèmèt lace lan kole egzakteman jan nou vle ke l kole. Mare l pou yon ti tan, yon 10 a 15 minit, epi boum! A few moments later. La kounye a, nou wè moman verite a rive, n ap gade si l kole, si l pa kole, n ap retounen mare l ankò paske lesansyèl fòk li kole e se si byen kole pou n kapab pase a lòt etap la ki se, bon, mete sizo, koupe jan nou santi ke li bon pou nou. M konnen pati sa vrèman se yon challenge pou anpil nan nou. Ban m redi l ankò, ban m fè pleyonas la. Pran san nou, pran tan nou, nou p ap pete kouri. Pran sizo a, ale a peti a peti, n ap wè egzakteman kote ki kole, kote ki pa kole. Si nou santi kote ki pa kole a ta sipoze kole, nou p ap koupe l, men depi nou santi ke li pa nesesè, n ap koupe l pou nou kapab gen yon travay ki pi pwòp ke posib. Pou bò zòrèy nou, asire nou ke lè n ap koupe kwen zòrèy la, fò n koupe nan sans zòrèy nou, tankou nou t ap fè yon koub, pou lè nou mete l, sa kab chita dèyè zòrèy nou, pou l pa tankou se yon kivèt nan tèt nou. N ap gade jan m ap fè sizo a la. Mwen pral fè tankou m ta di w nan menm fòm avèk zòrèy. M pa koupe l tou dwat. M fè tankou se yon koub ke m ta fè nan kwen zòrèy la. Boum. Travay la fini. M pral fè menm bagay la pou lòt bò a, epi m pral chèche tout ti kwen ki pa fin kole, m pran glou a ankò, mwen kole l. Ya, mete glou. Paske sa konn rive, pafwa w panse l kole, gen kèk ti kwen ki pa kole, ou pa ka kite l konsa pou di travay la fini. W ap pran menm glou a, ou kole l, fè menm etap la, lè glou a klè, ou kole l, apre sa ou mare l. Si m santi ke devan pa matche avèk po m, m retounen pran menm fondant ankò m te itilize pou m te kapab mete nan kap la, avèk èd yon ti bwòch piti, m pral pase fondant sa nan devan lace la egzakteman kote m santi ki gen ti demakasyon, ti blanch la. M konnen anpil nan nou konn ap kritike moun sou entènèt la. Oh, m ap gade lace sa m tèt ou, mwen wè lace sa parèt. Paske nòmalman se yon lace li ye, pa nan po tèt ou l ap grandi, se yon lace li ye, ou ka toujou wè l. Se yon makiyaj pou nou met ladan l, pafwa se yon lace tint, se yon fond de teint. Depi nou swe, sa ka toujou parèt ke ok. E lace la parèt, nou wè dan lace la, paske nòmalman se yon twal ke l ye, se yon twil ke l ye, se pa po tèt nou ki grandi l. N ap fè anpil efò pou sa evite, men si ke nou wè l, sispann pale moun yo mal nan lari a, sispann kritike yo oubyen achte yon lace ba yo, kite fèzè. Ann kontinye. Lòt etap ke m pral pase a, m pral pase avèk melting spray la. M pral flite l egzakteman nan devan lace la. M pa prale pi lwen ke devan lace la, paske se la m bezwen fè disparèt pati ki blanch lan le plus que possible. Ou kapab remake lè m fin mete spray la, blanchi a e disparèt otomatik. Nou kapab gade nan ti devan la, li gentan ale. So, m pral fè menm bagay la pou lòt bò a tou. Epi, m pral pase a ba kòd, kòd, kòd ke nou pa vle wè a, ki se mare devan tèt la. Fin mete spray, menm bagay la m te fè nan lòt bò a, m pral fè nan menm bò sa, m asire m ke tout kote m bezwen ki gen spray la, gen spray ki se devan lace la egzakteman, epi m mare. Apre m fin mare, apre sa m pral avèk yon lè dentifè. M konnen m te gentan prepare cheve a deja, men m santi ke apre tout boulvèse m ke m te fin boulvèse, ke l ap mande yon ti pli ankò. On fè plat, mwen bay li yon ti pli. Boom. Pa egzajere paske m pa anvi l gen twòp pli, jis yon ti koub. Epi verifye si tout bagay kòrèk, si tout bagay pa kòrèk ankò avèk menm fè sa ankò. M chèche tout ti kote m pa m santi ke ki pa nan gou m, mwen kontinye pase fè a, paske m ap raple nou kòm m te gentan ranje cheve a deja. Si nou bezwen wè videyo egzakteman kòman m te ranje l, paske se te yon cheve 10 pous ke m fè rive nan eta sa, nan nivo sa, nan longè sa. Fè m konnen nan kòmantè ke nou bezwen videyo a, epi pwofite remèsye nou tout ki rive la. Boum, moman verite a rive. Tada! Vwala. M pa te bezwen defans, m te jis bezwen pou ti cheve a parèt konsa nan tèt mwen. M pa anvi defans pou jodi a, paske nòmalman m santi ke lè m fè defans, defans yo prèske kwaze a sousi m, paske m pa tèlman gen twòp fontèn viza. M te evite fè defans e m santi ke penyen an pa t ap ale avèk defans. Men manman penmba, Limit Luxury a. Si nou bezwen cheve, kontakte nou, nou la toujou. E n ap kontan sèvi. Gade devan, gade dèyè, gade wè si nou satisfè, si nou kontan de rezilta a, fè m konnen pou m poste yon lòt videyo pou nou. M te kontan genyen nou la. Se la Reina Sun Love. À la prochaine pou yon lòt videyo. Merci beaucoup. Bye bye.